se zanmi pa w la, Zion Promo. E a vrè di, jodi an, m vin fè yon ti pale ansanm avè nou sou yon reyalite. E se yon reyalite ayisyèn. E gen anpil jèn, gen anpil moun ki kite Ayiti, ki vwayaje, ki rantre Lèzetazini, ki rantre le Kanada, ki al Brezil, ki al Chili. Gen anpil moun ki kite Ayiti. Men nan anpil moun sa yo, gen yon pakèt bann moun ki t ap travay nan Leta. E moun sa yo ki t ap travay nan Leta a, yo pa menm di y ap deplase, yo kite pòs yo epi yo vwayaje. E lè sa, Leta toujou ap voye chèk yo. Yo resevwa chèk la, yo ankese chèk yo, yo pran kòb yo. Men ann serye, pou mwen menm, Leta ta sipoze fè yon rechèch osinon fè yon analiz sou fè sa. Paske gen anpil polisye ki abandone, gen anpil nèg ki t ap travay nan primati ki abandone, gen anpil moun ki t ap travay nan konsila ki abandone. So, gen yon pakèt moun ki abandone. Men jounen jodi an, malgre yo abandone, y ap touche chèk la. Men ann serye, si n ap kòmanse fè revolisyon an, la l trè enpòtan pou nou jere sa. Paske kòb Leta pa ka bay nan lib, si w p ap fè travay Leta, ou sipoze bay vag pou yon lòt moun pran plas la. Paske gen anpil ti jèn anba a ki gen kapasite ki ka fè travay ou a. Si ou abandone, deklare ou abandone pou yon lòt pran plas ou. M panse ke se ti konsèy sa m ap pote pou ou. Ou menm ki te nan Leta ki abandone, just ekri Leta di ou abandone epi pou yo bay yon lòt ti jèn pou chans li pou l reyalize rèv li tou. Sa ka rive ou menm ou ka vwayaje, men ti jèn nan li menm li pa ka vwayaje, se Ayiti li ye, se peyi l li ye, si li ka bay kout men an pou chanjman an, ke l bay kout men an, ou menm ou abandone, kite yon lòt fè travay la. So, se konsèy mwen pou nou, ou menm ki vwayaje, ou menm ki t ap travay nan Leta, si ou abandone, rele, di ou abandone, epi pou yo pa kontinye ap voye chèk mò sa ba ou. Paske gen de se de lajan ou manje, w ap peye konsekans lan.